Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou espanyòl nou an, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? Bueno, hoy vamos a hablar de los adjetivos demostrativos y adjetivos posesivos en español. Jodi a nou pral pale de adjektif demonstratif an espanyòl epi adjektif posesif, ok? Epi answit n ap pratike avèk yo, ki se faz ki toujou enpòtan anpil pou mwen ede nou pratike pale, ok? Vwala. E adjektif demonstratif yo, yo ede nou endike yon bagay, montre yon bagay kèlkonk, ok? E nou gen 3 kategori an espanyòl, ok? La nou gen premye kategori a, la nou gen dezyèm kategori a, la nou gen twazyèm kategori a, ok? E si m ap di makè sa, ok? La mwen itilize yon adjektif demonstratif ki pèmèt mwen e endike se makè sa, se pa yon lòt makè. Ok, si m ap di liv sa, ok, liv sa, ok, sa montre m ke e se e tèl liv, ok, se pa yon lòt liv, se liv sa, mwen lonje dwèt sou li, mwen di w liv sa, ok. Donk, yo ede nou endike yon bagay, montre e sa n ap pale de li a kèlkonk, ok. Se sa nou gen an fransè ki se pa egzanp, ce, ces, cette, ces, ok, pa egzanp, mwen di ce marqueur, ok, ce sa, e se yon adjektif demonstratif, ok. Vwala, an espanyòl, nou gen 3 kategori, nou pral wè diferans ki gen antre yo. Premye kategori a, se li gen ladan l este, esta, estos, estas, ok. Ebyen, e n ap gen premye kategori a, si sa, pa egzanp, m ap pale de li a, li pre m, ok, li pre m, pa egzanp, mwen di marqueur sa, li pre m, ok, lè sa m ap gen premye kategori a. Moun k ap pale a, si sa l ap pale de li a, li pre l, ok, n ap gen premye kategori a, ok. Este oubyen esta oubyen estos oubyen estas. Kounye a, si sa m ap pale de li a, li pa pre m, men li pre moun m ap pale avè l la, ok, lè sa m pral nan dezyèm kategori a, ok. Note pou mwen nan kawo, si sa m ap pale de li a, li pre m, moun k ap pale a, sa l ap pale de li a, li pre l, ok, lè sa n ap gen premye kategori a. E si sa moun k ap pale a, moun k ap pale de li a, li pa pre l, ok, se pre lòt moun l ap pale avè l la li ye, lè sa l ap genyen dezyèm kategori a, ok. Kounye a, si sa mwen menm m ap pale de li a, pa egzanp, li pa ni pre m, li pa ni pre moun m ap pale avè l la, lè sa nou nan twazyèm kategori a, ok. Donk la, li pre m, sa m ap pale de li a, la, sa m ap pale de li a, li pre moun m ap pale avè l la, epi la, sa m ap pale de li a, li pa pre yonn nan nou, ok. Donk, note sa pou mwen, ok. Kounye a, w ap wè nan chak kategori yo gen plizyè, ok. E, ebyen, w ap gen este, si se yon nonm maskilen sengilye, ok, se yon sèl bagay, se yon nonm maskilen. N ap gen estos, se yon nonm maskilen pliryèl, plizyè bagay, ok, maskilen. Esta se yon non feminen sengilye, ok, yon sèl bagay, men feminen, ok. Estas, yon non, e plizyè bagay, ok, feminen pliryèl, ok, plizyè bagay, feminen, ok, estas, ok. Vwala. E, bon, n ap gen pou nou pale de jan e nonm yo, pèmèt ou konnen kilè ou gen yon non feminen, e kilè non feminen sa pliryèl, kilè ou gen yon non maskilen, kilè li pliryèl. N ap gen pou nou pale de sa yo. Pa enkyete w, jis fokis sou sa n ap di w jodi a, n ap aprann ou jodi a. Ok? Vwala. Este, maskilen sengilye, estos, maskilen pliryèl, esta, e feminen sengilye, estas, feminen pliryèl, ok? Donk, non k ap vini apre yo a, ok? Vwala. Epi la ankò se parèy, si e se yon non maskilen sengilye, n ap gen ese, maskilen pliryèl esos, feminen sengilye esa, feminen pliryèl esas, ok? Vwala. Epi, la, maskilen sengilye, aquel, feminen sengilye, aquella, maskilen pliryèl, aquellos, feminen pliryèl, aquellas, ok? Sa va. Note pou mwen, ok? Kounye a, n ap wè adjektif posesif yo. Men avan sa, an nou di pa egzanp, e pou m pèmèt nou konprann mye, este cuaderno, ok? Ce cahier, kaye sa, ok? Esta pluma, ok? Cette plume, plim sa, ok? Donk la se yon non feminen sengilye, nou gen esta pou li. La se yon non maskilen sengilye, nou gen este e pou li, ok? Kounye a, estos cuadernos, ok? La nou gen plizyè kaye, ok? Donk, se maskilen pliryèl, ok? Nou gen estos, ok? Epi estas plumas, ok? Plim sa yo, plizyè plim, men feminen pliryèl, ok? Estas plumas, ok? Donk, ça va. Epi w ap fè parèy pou menm sa yo ankò, ok? Epi ou gen libro ki se maskilen sengilye, libros, maskilen pliryèl, mochila, ok? Libro vle di liv, ok? Mochila vle di valiz, e feminen sengilye, mochilas, feminen pliryèl. Donk, ou ka itilize nenpòt nan sa yo avèk yo pou mwen, ok? Vwala. Kounye a, nou pran adjektif posesif. Adjektif posesif yo pèmèt nou pale de yon bagay e nou gen. Pa egzanp, m ap di, kaye mwen an, kaye ou a, kaye li a, ok, etsetera. Donk, nou pral gen adjektif posesif yo. Se sa nou rele an franse, mon, ma, mes, ok, ton, ta, tes, son, sa, ses, etsetera, ok? Vwala, si m ap di, pa egzanp, ok, m ap gen mi, ok, se yon non sengilye, mis, pliryèl, ok, ensi de swit, ok. Vwala, si m ap di kaye mwen an, m di mi cuaderno, kaye mwen yo, plizyè kaye, mwen di mis cuadernos, ok. Kaye ou a, tu cuaderno, kaye ou yo, tus cuadernos, ok, yon moun kapab titwaye, ok, dezyèm nan, ok. E bon, yo mache an òd avèk pwonon pèsonèl nou te wè deja, ok, ki se yo, tú, él, ella, usted, ok, si w ap mache avèk él, ella oubyen usted, nuestro, nuestra, etsetera, ap mache avèk nosotros, fòm nosotros la, epi vuestro, vuestra, etsetera, ap mache avèk fòm vosotros la ki pa twò itilize, epi sus, sus, ok, ap mache avèk fòm ellos, ellas, ok, ustedes, ok, vwala. E kounye a mwen di, si m ap di plim mwen an, mi pluma. Plim mwen yo, mis plumas, ok? Plim ou a, tu pluma. Plim ou yo, tus plumas, ok? E plim li yo, sus plumas, ok? Plim li a, su pluma. Konsa tou, lè m di su pluma, l kapab vle di plim li a, su pluma, konsa l kapab vle di plim ou a. S on moun m ap vouvwaye, ok? Paske sa mache avèk usted a tou, ok? Su pluma, ok? Señor, ¿dónde está su pluma? Ok? Mesye, kote plim ou an, ok? Yon moun m ap vouvwaye, ebyen, m ap gen su pou li tou, ok? Su a kapab mache avèk él, ella, ok? Ni usted a tou, nou te wè sa yo deja, ok? Vwala. E nuestro, ok? E nuestro, pa egzanp, m ap di, kaye nou an, mwen menm nan nou sa, m di nuestro cuaderno, yon sèl kaye, ok? Kounye a pral gen nuestra, si non an se yon non feminen sengilye, nuestros, maskilen pliryèl, nuestras, feminen pliryèl, ok? Nuestro a li menm se yon non maskilen sengilye, ok? Sa k fè nou di nuestro cuaderno, ok, kaye nou an, ok, nuestra pluma, ok, plim nou an, ok, e nuestros cuadernos, kaye nou yo, plizyè kaye la, nuestras plumas, plim nou yo, ok, plim feminen pliryèl, ok, vwala. Epi vuestro se parèy, ok, men l p ap twò itilize menm jan avèk vosotros la ki pa twò itilize, ok. Vuestro libro, liv nou an, mwen menm pa nan nou sa, ok, vuestra pluma, ok, plim nou an, mwen menm pa nan nou sa, ensidsuit, ok, vuestros, kounye a libros, vuestras, ok, vuestras plumas, pa egzanp, ok, vwala. Su, ok, su a ka mache avèk ellos, ellas, oubyen ustedes, ok, m di su pluma, ok, plim, ok, e menm, se menm su te gen la ankò, ok, vwala, su pluma, plim yo a, ok, konsa tou li kapab plim nou an, mwen menm pa nan nou sa, ok, su a kapab mache avèk ustedes la tou, ok, pa enkyete w, pandan w ap mete an pratik, byento n ap gen faz trè pratik, dyalòg, ok, y ap retounen mete an pratik. Ann atandan, m jis vle w sezi ide a pou mwen, ok, vwala. Epi ti vokabilè sa yo, ou kapab itilize nenpòt nan sa yo avè w, pratike davantaj, cuaderno ki vle di kaye, cuadernos se pliryèl la, ok, maskilen, ok, yo ye, e pluma, plim, plumas se pliryèl la, sa yo feminen, ok, libro, liv, libros, ok, toujou liv, men sa se pliryèl la, ok, sa yo maskilen, epi mochila ki vle di valiz, mochilas, ok, e ki se pliryèl la, ok, feminen, e pou mochila, ok, vwala. Konnya, an nou eseye mete an pratik, e toujou, si m ta wè yon jèn gason, m ta vle di, ki jèn gason sa? ¿Quién es este chico? Este la, moun nan pre m. Ki jèn gason sa? ¿Quién es este chico? Ok? Ebyen, E chico la, li maskilen sengilye. Nou gen este pou li. Epi nou konsidere li nou nan premye kategori a. ¿Quién es este chico? Si li te elwanye m, li pre moun m ap pale avè l la, kounye a m t ap di ¿Quién es ese chico? Ok, si l pa t pre yonn nan nou, m t ap di ¿Quién es aquel chico? Ok, vwala. Kounye a lè m ap reponn, m kapab di este chico es mi hermano. Ok, jèn gason sa se frè m. Este chico es mi hermano. Ok? E, oubyen pati sa ou wè m soulinye, ou ka pa repete l ankò, ou senpleman di es mi hermano. Ok, se frè m. Ok, men kreyòl nou fè l tou. Se frè m, m ka di, e jèn gason sa se frè m. Oubyen m jis di se frè m, paske nou te gentan repete jèn gason an deja nan premye fraz la, ok? Ki jèn gason sa? Bon, se frè m. Ok, se frè m. Vwala. Ok, este chico es mi hermano. Jèn gason sa se frè m. Oubyen m senpleman di es mi hermano, se frè m, ok? E si se yon fi, m di ¿quién es esta chica? Ok, non an se feminen sengilye, chica, ok? Kounye a nou gen esta pou li, ok? Vwala. Kounye a m di esta chica es tu hermana, se sè w, ok? Se sè li, m ap di es su. Lè sa m pral gen su hermana. Ok, se sè nou. Es nuestra, ok, paske li hermana, ok, e feminen, sengilye, lè sa n ap di nuestra hermana, ok, ainsi de suite, ok. Vwala. Kounye a si se plizyè moun, m di, ¿Quiénes son estos hombres? E ki mesye sa yo, ki nèg sa yo, ki nèg sa yo ye? Ok? ¿Quiénes son estos hombres? Ok? E estos hombres son mis profesores, pa egzanp, ok? E mesye sa yo se pwofesè m, ok? Nèg sa yo, oubyen mesye sa yo, ok? Bon, ou ka entèprete l fason w vle, ok? Se pwofesè m, ok? Vwala, estos hombres son mis profesores, ok? Se pwofesè m, ok? Vwala. Se pwofesè nou, ok? M t ap di, estos hombres son nuestros profesores, ok? Vwala. E ainsi de suite, ou ka pratike avèk rès yo pou mwen, ok? Epi, si nou ta di, ¿Quiénes son estas personas? La nou te gen estos paske hombres se maskilen pliryèl, ok? La nou vin gen estas, ok? Personas, ok? Se feminen pliryèl, ok? ¿Quiénes son estas personas? Ki moun sa yo, ok? Estas personas, pa bliye patik soulinye, ou ka pa repete l ankò, m ka senpleman di son mis profesores, ok? Estas personas son nuestros padres, ok? Se paran nou, oubyen m senpleman di son nuestros padres, ok? Se paran nou, nou gen nuestros, ok? Ki itilize la. Estas, ok? Paske se feminen pliryèl, ok? Nou di estas personas, epi nuestros padres, padres se maskilen pliryèl, ok? Vwala, bon, se te videyo nou pou jodi a, n ap rewè nan yon lòt videyo. E n ap pratike davantaj, ok? Mèsi, nos vemos en el próximo video. Adios.